Eskize m wi si m pran w sou wout ou paske m pa konn se pa prese. 48 99. 48 99. 98. 29. 29. 787. Ok. Ou rete pre a la? Pi devan la m rete. Ok. Kòman nou rele pa Grèk? Pa gen pwoblèm, bro. Monchè, m kontan anpil wi, men. Pa gen pwoblèm, zanmi. Se yon Bondye ki voye w la, men. M ap rele w, men. Pa bliye m non, men. Dakò, baz mwen. Waw. Sa se yon sovè, mesye. Ok. Kounye a la, m kòmanse pran ti espwa la, m pral wè kisa m fè. Di m tou ale tou, paske m p ap rete. Jodi a la se dènye jou wi la paske òdinatè pa la ansanm avè m e m te pran nimewo telefòn li. Kounya la m pral rele l pou m wè la si l ka vin pran ti avè m jodi a la paske fò m soti nan otèl sa la. M ap sove la. Alo? Wi, zanmi pa m. Sa k ap fèt? M pa wè pyès non. Monchè, se pa nou te rankontre sou plas la non menn. Ah, ebyen ok menn, sa k ap fèt zanmi m, anfòm? Anfòm baz, anfòm, ou menm kòman w ye? M pa tande w non depi lè nou te fin kwaze a. Ah, ou konnen nou la n poze menn. M ta pral rele w, m pa t gen nimewo a, m t ap tann ou rele m avan menn. Sa k pase, kote w ye la? Mwen nan lari a la, tou pre kote w te rankontre ansanm avè m la wi menn. Ebyen ok, jis di m ki kote w ye menn, ou gen kòb la sou ou? Bon, m kwè sa wi menn. Ebyen ok, m ap rive sou ou, m ap vin dèyè lajan nan men w. Dakò, pa gen pwoblèm non baz. Yeah baz. Ebyen ok, m ap tann ou. Yeah. Mezanmi, apa misye poko vini toujou Jezi? Ee, nan moman la bagay yo vrèman difisil, yo pa resi fasil vre non. La se kilè pou m soti nan otèl sa a, m fè tèt la. Ee zanmi, ee zanmi. Oh, zanmi pa m. Anfòm wi baz. Monchè m pa tande w menm non depi nou te fin rankontre a sou plas la. Kòman ou pa rele m menm, sa k pase? Bon ou konnen nèg la, nèg ap panse men jodi a m eseye rele w pou mwen kòman sa ap mache paske. Yeah, m ap regle tout bagay pou ou menn, e kòb la m pase vin pran nan men w la. Bon, ilè, monchè fò w ap sa rapid wi menn. M ap jere w baz, m ap poze w m ap jere w menn. Pa resi fasil pou mwen non menn. M ap jere w, m ap jere w baz, m ap jere w. Fò w ta fè sa rapid paske si w te ka fè sa demen si Dye vle oubyen apre demen li t ap pi bon pou mwen. M ap jere w monchè, ou mèt ban mwen, m ap jere w monchè menn. Monchè, m pa vle se yon move rankont pou m ta fè avè w non menn. Non monchè, w pa bezwen move rankont, pa fè sa monchè, m ap jere w monchè. M ap jere tout bagay pou ou tande menn. Enben m ta swete sa baz. Enben ok menn. M kwè nan ou. Yeah, m ap jere w. Kòb sa la mesye. M pral kote kouzen m nan la pou m gade m wè si l ka met misye bò kote l pou mwen. Paske mwen m pa gen kay non plis, m pa gen tan m chèche kay. Donk lè sa, m pral jere sa papa. Mesye, venga, misye bon sou mwen non mezanmi. M deja nan pwoblèm la, mesye, m ba misye kòb la tout kè sote. Jan m wè zye misye kale la mesye. Venga, misye bon sou mwen non mesye, jan m wè misye ap mache la, misye pa fouti di m se yon bon moun non. Si w wè m sot anba men misye bon Dye ki fè m soti. Non misye la, mesye la. Se nòmal, nòmal konsa m. An pasan menn, pou lè Grèg di li pase la, la retounen menn. Pa misye ki fè w vini. Ah, yo mesye, yo, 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 mesye, yo, mesye. Ah, monchè, ou mize menn. Ah, m pa di m pa fè. Genlè bras la te di menn. Ah, sa di menn. Ki fò mwen eseye nou papa, m pa gen anyen non. Ou pa janm jwenn anyen. Sèlman ou pa ban nou anyen, ou pa janm jwenn anyen nan lari a. Sa twò lejè mwen menm, m pa ba w anyen. Aprè ti bagay fèt sa. Sèlman degaje w avè bras ou an pou kont ou, tout sa w fè ou fè l pou kont ou. Ah, e pa t anyen ki serye monchè. Ou konnen patnè m yo, m t ap jere. Lè bagay yo pase mal menm, w ap jere pou kont ou. Ah, e pa sa monchè. Kòman sa ye mesye? Sa k pase? Gad ki jan nou menm papa, 43 mwen tou konn. Sa pi rèd pase 40. Jan vre. Chaje. Se sa n fè menm. Monchè, m pa ba w manti, yon ti piti m pral kraze la, mesye. Bon patnè la, m pral kote misye la, misye jere yon bagay mwen menm. Ah. Bagay sa ijan, fò misye jere l mwen. Lajan? Non, ki bagay lajan sa, frè? Lajan? Non, papa! Non, men ki sa l ye menm? Se pa lajan, frè. Non, se pa lajan, pa pale avè m. Ah, men monchè, se te yon bagay, mete nou alèz menm. Ah, e pa bagay serye, monchè. Ah, se pa bagay serye. Sa k fè, mesye, menm m ap lage mwen menm. Non, monchè, Grèg, ou pa ka fè nou sa, monchè. Epi m mete m deyò, frè m. Ah, men se ou menm nou t ap tann la tou. Si w lage, nou lage tou. Ale, mesye. Non, kite misye ale non menm. Kite misye ale. Wè misye li menm. Ale, mesye. Tounen tande mwen. Non, men m ap tou lage menm, m pa ba w manti. M ap tou lage. Men m fè isi menm. M ap fè isi, m pa konnen si n ap fè anba. Mwen m fè isi menm. M ap monte. Lakay mwen m prale menm. Anben, pa gen chwa non. Men m desann, m desann, m desann. M pa ba w manti aswè a la, piti. M pa ba w manti aswè a, men. Ah, tá tudo arrumadinho agora. Kisa m fè la menm, m rele Ayisyen. Gen moun ya di bèy yo pa bon pou yo, gen bèy manifestasyon, gen grèv. Men isi a la, covid lanmou banm. Bon, kiyès moun ka vin frape la? Ase bèy yo pa bon pou mwen, mwen ya vin frape. Kiyès non, antre non, moun nan. Ey, Oh, apa ou se, apa ou kouzen? A gen la fè. Nou poze, non. M ap tande pou menm nou, papa. Ah, nou poze, Grèg, monchè, ou konnen bèy yo kòman yo ye. Kòman aktivite yo menm? Nou la menm, pouse pòt la nou konnen. Sa k fè menm? Ah, nou poze n ap brase menm, sa k gen non bèy yo. Moman sa yo bèy yo pa bon pou moun yo menm. M pa wè menm non, papa. Nou la menm. Ou konnen moun Ayiti yo depi w wè yon kote menm yo gen espwa menm, ou konnen bèy yo. Monchè, se pa fòt ou non, papa menm. Ase depi kote ou ye a New York, frè. Se pa fòt ou menm. Yo, ban m di w, pou sa m vin la menm. Sa k genyen menm, pa la prizon non, papa. Lòt jou, mwen menm kwaze yon Ayisyen isit nan la. Se oblije m wè misye ap pale, misye nan gwo pwoblèm wi, papa. Ki pwoblèm menm? So, misye te nan lòt vil menm. Sa tèlman bèy, kisa k genyen? Non, misye te nan lòt vil menm, bagay yo pa bon pou li menm, misye vin bò isi a menm. Misye vin nan vil la menm. So, misye pa bon granmoun papa menm. Aprè se di nou gade la, l ap dòmi, men sa m di la. So, m vin ti kou la menm, paske m konnen kote w ap viv menm. Donk, ou te ka fè yon bagay pou misye. Èske w rekonèt misye vòlè? Ah, m pa rekonèt nèg la menm, men pou jan m wè nèg la ap pale a menm, nèg la nan bezwen, m pa fè pou fè pou moun, ou pa bezwen rekonèt. Non, ou konnen Ayisyen yo kòman yo ye, ou mèt fin fè byen pou yo, aprè, yo pran pou mal. Ah, bon, ou pa ka ap gade sou sa menm, si se la se ke ou fè byen pou nèg la menm. Ou konnen bèy yo deja, men mwen sèlman se vre. Men m pa vle pou moun, pou m ay pran moun pou yo vin kale m nan tèt kay mwen an. Ah non monchè, jan misye ye a m pa kwè, m pa kwè misye. So sa w ap fè menn, èske w ap pran misye bò kote w la menm? Men kòm se ou pou ou m ap fè sa, bòs. Paske m pa rekonèt nèg la ni an pent ni an penti. Men a kondisyon, li p ap vin mete dèyè chita la pou mwen k ap ba l manje ankò. Paske bèy yo pa bon pou mwen. Non, non, men n ap jere nèg la menn. So lè m pase menm bagay sa yo menm, nou ka ban m yon goud menm tankou lè w al fè makèt yo menm bagay sa yo menm. Ebyen kòm se kouzen m ou ye m ap jere w brother. Kòm pou ou m ap jere w. Ah ou konnen m konn bagay yo. Ebyen ok pa gen pwoblèm. So tout bagay ok menn? Wi tout bagay ok. M ap mennen misye pou ou menn, bagay sa yo menn. Tande menn. Ebyen ok. Nou n ap pale menn. Pou m achake pou plare yon fwa. Ah pa gen pwoblèm menn. N ap jere tout bagay frè. N ap pale menn. Frè pa gen pwoblèm. Yeah. Anpil love. Salye moun yo pou mwen lè w pa la. Yeah. Se rara vin mete yon nèg ake m la. Mwen pa vle pou wè moun vin ban m pwoblèm nan ti tèt kay mwen an la. Aprè, m tande sesi sela. Shit. Bon, Jezi Ayisyen li ye, mwen se Ayisyen tou. M pa ka kite nèg la dòmi nan lari fò m jere. Ok. Manman e pa lache moun yo avè. Oh, mwen li frè, mwen li frè. Hey, Fly, Fly. Yo, Fly, sa k ap fèt menm? Anfòm menn, se Greg menn. Kote w ye la menn? Ok, yo, bon pou m di w menn, mwen jwenn kay la wi menn. Mwen jwenn kay la, tout bagay ok menn. Di m ki kote w ye menn, m ap vin chèche w pou m mennen w lòt bò a. Epi pou tou ban m rès kòb la tou menn. Ebyen ok. M ap rive sou ou talè. Greg rele m mesye. Alo Greg. Wi nèg anfòm wi baz. Anhan. Ah ok ok tout bagay ok men mwen jwenn kay la men ou gentan peye l pou mwen. Ok pa gen pwoblèm baz. Wi, mwen nan lari a la, m te vin fè yon ti sòti la, m bò yon gran lari m ye la, bò yon kote yo jwe match foutbòl. W ap vin chèche m menn? Ebyen oke, pa gen pwoblèm non, m pral retounen nan otèl la, m pral pran valiz mwen, epi w ap jwenn mwen menm kote m di w m ye a, oke? Ebyen dakò, pa gen pwoblèm baz. Pou dat misye di l ap vin chèche m la, m kanpe la, m poko ka wè misye toujou. Eh, zanmi, zanmi, men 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 men, sa k gen la? Sa va non, frè m? Yo kòman, tout bagay oke men, ban m kòb la non men. Ban m mennen w ale men. Apre sa, kòman, bon, m mande kòman semèn mwen te ye baz. Ah, monchè men. Ou konn jan m t ap soufri nan otèl la, jan bagay yo te difisil. Ah, m te bezwen jere tout bagay pou mwen, ti ou nan otèl la men. Pa gen pwoblèm, sa ki esansyèl la, se nan otèl la m te bezwen sòti. Ok, sòti, sòti. Apre sa. Apre sa, frè m, e, bon, bon bagay yo ye. Isi a moun pa fèmen kay pou kont yo menm. Paske w ap viv nan peyi etranje, fò w toujou gen moun bò kote w bagay sa yo. M gen yon nèg ki te gen menm pwoblèm avè w, ou wè sa m ap di w la? M te rezoud li pou misye, epi menm pou mwen, m vin mete w bò kote l. Men pa al poze nèg la kesyon, bagay, di yo, sa k genyen, kòman sa ye menm, konbyen kòb ou peye kay, konbyen kòb ou fè sesi, bagay sa. Pa di nèg anyen. Men tankou ou ka fè ti pale bagay fanm ou a nèg la, tou sa menm. Sa misye se nèg ki renmen ti dosye sa yo anpil lè w pale avè l. Nan fè bagay kay, bagay di nèg, ou bay kay menm, ou bay kòb, bagay sa yo menm. Pa al fè bagay tèt cho sa yo tande menm. Paske lesansyèl la e tire w nan otèl la, mete w nan yon kay frè m. Bon, ki miyò pou ou menm? M ka poze yon ti kesyon? Kijan pou m fè si m peye yon kay, pa vre? Se lwe m lwe kay la, e pa rete m rete a moun. Pa egzanp, si m gen yon moun nan lakou a pou m pa ka pale ansanm avè l, poukisa? Frè m, èske m di w pa pale? Èske mwen ki di w pa pale a la? M di w pale a nèg la gon seri de bagay pou w pa di frè m. Si w al pale avè l, ou tonbe nan bagay ou frè m. Mwen m touve, sof ke mwen m konnen mwen m ap jere tout bagay pou mwen. Epi lè mwa rive menm, m jis peko menm pou m al peye mèt kay la, paske e mwen mèt kay la konnen k ap pran responsablite pou peye chak mwa menm. Si m byen konprann, moun sa k rete nan lakou sa, se yon moun ki sovaj li ye la. Monchè, moun nan pa okenn sovaj frè m. Sof ke m pale w menm, m di w men kòman pou ye avèk moun nan frè m. Kòm si w bezwen ti dosye bagay fanm ou, n ap jere frè m. Ann ale papa. Kòm ou di m, pa gen pwoblèm. Ok frè m. Nou rive papa. Bon, se kay la zanmi. Yeah man. Epi la men, jan m te eksplike w la men, konsa pou fèt tout bagay yo fèt. Epi tout bagay ap oke tande men. Tande frè.